k gen la? Sa k gen, sa k gen ou menm? Sa k gen, sa w di, sa w di ou menm? Sa w di? Oh, non, monchè, m ap rele manzè, manzè ap pale avè m lèd, menn, manzè ap pale avè m mal, menn. E blòdè pa menm fè bras yo menm bagay, menn. Ou wè sa m di w la, menn? Yeah, sa k gen, menn? Yeah. M ap tande w. Wi. Yeah, sa w vle ou menm? Sa w vle ou menm? Sa w vle? Yeah, mete m cool. Mete m cool. Mete m cool. Wi, m ap tande w, menn. Gèt, menn, gad kot misye fè m pa ka fè kòb mwen la, menn. Misye vin fè m la moral, menn. Ki bagay w ap di m la, hein, baz? Wi, m ap tande w, menn. Ya, frè. Misye fè m pa ka fè kòb mwen la, menn. Antoulèka, m ap lage l, men m p ap pèdi tout kòb la, non, frè. Kòmanse ban m limyè, menn. Ban m limyè, ban m limyè, menn. Kòmanse ban m limyè, frè. Ou wè sa m di w la, menn. M ap pale a manzè, manzè ap, oh! M pa konn, m pa mande w pou tout moun sa yo. M pa mande w pou tout moun sa yo, zanmi. M pa mande w pou tout moun sa yo. Gade nan pòch la, mwen si pa gen anyen. Pòch la, si pa gen anyen, bagay. E tout, pa bay moun respè, bagay. M ap pase nan zòn nan, bagay. Chay, man. Ay, mwen toujou pè lajan. Yo, men gad ti pitit. Oh, sa bon, men. Ey, ti cheri, tann mwen pale w, silvouplè. Ey, ti cheri. Bonswa. Anfòm. Ou kiyès ki la? Mwen sèl la. Oh, w ap byen pase? M ap panse fòk yon bon bagay. Kot mari w menm? Mari m sòti wi. E vre? Ou te vle m t ap vini, madanm? Non, ou konnen. Fòk ou bwè. Pa manti non. Lòt li menm, kòman ou ye? Tout moun anfòm cheri. Sa w regle menm? Mwen la. M ap bwè sèvès. E sa m konnen, mwen pa pa bwè sèvès ou. Konnen. Bon, yè swa m te pral nan ti pwogram, m pa t ale. Poukisa menm? M pa t wè mari m pou t akonpanye m, ki fè m pa t ale. E ou menm, kisa w deside? Ou pral avè m aswè a? Oh, pa gen pwoblèm non, kot bay la ye, nou prale. Ou konnen ou zanmi m depi lontan. Depi w ap akonpanye m, mwen prale. Dakò cheri, prale. Labitid. Oh, dèyè. Respè. Oh. Respè. Ou pa pi mal. Sa k regle menm? Trè byen, ou pa chita. Ou pa renmen m non. Ah, ou konnen nou la wi. Apre sa di nou sa k regle, kòman bebe a ye? Nou la, bebe pa pli mal. Move lavi k ap malmennen nou, men nou la. Wi, tonton. Konnen, pa gen travay, pa gen anyen. Nou la, ah, se sou kont Jezi. Anyen menm. Anyen menm. Nou la sou kont Bondye. Nou la konsa. Wi. E di menm non, kòman w ye avèk legliz la, sa w regle, kòman fanmi w ye? M toujou ale legliz. M toujou ale legliz. Men ou konnen, w ap toujou jwenn difikilte, men ou konnen. Ou pa sipoze dekouraje. Wi. Mwen toujou ale, toujou ale, malgre move lavi pa bon, men m toujou ale. Wi, sa enpòtan. Wi. Malgre Sendomeng la pa bay anyen. Sendomeng la li pa. Mache tout jounen an la epi ou pa ka Anyen menm. Sè nèg la pa bay anyen menm. Li pa bay anyen menm. Timoun nan kò w, pa gen travay. Ou pa ka jwenn anyen pou bay timoun manje. Timoun ap kriye grangou nan kò w. Pa gen anyen. Men sèlman m ta swete w pa dekouraje. Ah, m pap dekouraje. M sou kont Bondye, pa gen anyen Bondye pa fè. Wi. Wi. Bondye ka fè tout. Wi. Menm lè w ap soufri jodi a, demen si Dye vle gen dwa pa menm jan. Wi. Betty genlè pa la. Betty ranje kabann, li pa la pa wè. Li genlè pa la vre non. Mwen ranje kabann, lè m ranje li pa fè, li leve. Betty se moun ki pale. M pa vle li vin jwenn mwen kouche la pou li pale non mesye. Piske depi m maten m soti m fatige. Ban m fon kouche m dòmi. Bon sista m soufri kèk a mal m pa konn kote non. Ou ale? Wi m ale la. Sa w ta bwè la? Mwen vide m nan vide sèvès sou ou. Ah, m pa enterese. Ou pa ka bwè ankò? Piga w di m se mennaj ou chanje non. Ah, ou konnen. Ok. Pa gen pwoblèm. Mwen mande bonjou non. Sa. N ap wè madanm. Dakò cheri. Ok. Ay! Marisa! Kote mezanmi? Sendomeng ou wè la gen bagay pou moun wè. Tout bon se gen bagay pou moun wè. Ey! M bezwen pale avè w. Wi. Yon jou ap delivre kanmenm. Wi. Apre sa di m non, kòman w pran nouvèl lòt moun yo? Tout moun anfòm nèt? Tout moun trè byen gras a Dye. Tout moun trè byen. Wi, tout moun anfòm. Bon, di m non, kòman w ye? Kòman mennaj la ye? Ou poko gen yon ti mennaj menm? Ah, ou konnen. Wouyy! Poko genyen. Poko genyen. Sa w ap tann toujou? Ah, ou konnen, mwen se m fokis plis sou legliz mwen. Ok. Plis sou legliz la m fokis. Ok. Mwen menm m pa nan bay sa yo ankò. M fin fè timoun nan dja m wè pa gen anyen k serye. Mesye yo se blòf yo ye deyò a. Ah, m pa kache di w. Blòf, yo pa anyen k serye. M pa kache di w gen blofè a li. Wi. Anfen, genlè se sa sa Sendomeng pote menm, blofè. Sa dja m fin fè timoun nan, m poze mwen. M sou kont Bondye. Bondye moutre m jan pou m fè. Bondye, depi lè paw la rive la, Bondye ap fè w kado paw la. Ou leve w soti, Nachou al travay, ou pa fè anyen kite pou li. Ou konprann? Kounye a lè l sot travay, kisa l pral jwenn pou l manje? Di m byen, ou la e prensès ou ye, a vle di mwen avanyè, ou fin fè nou kite kay la kote nou te ye a, nou vin rete la. Kounye a ou vin bay menm pwoblèm nan ankò. Ou bezwen pou yo mete nou deyò la, w ap dòmi leve, fè sa w vle, a vle di konsa, veso sal ou pap lave yo. M pa konprann ou Rika, di m kisa w vle nan kay la oubyen kisa w panse. Yon ti kouche w te fè, ou pa ka chache kote pou kouche, kòman fè se kabann Nachou ap kouche a? E sou li w moute ou vin moute sou kabann ou vin kouche a? Ou pa menm konn si w pa gen bèt menm nan kay la ou moute sou kabann nan w kouche. Gade jan yon ti fanm frekan mesye. Ebyen mizè ayisyen se pou tout ayisyen. Mizè ayisyen se pou ayisyen. Nou pa janm pap pale de mizè ayisyen. Ki bagay mizè ayisyen wap pale la? Ou soumoun twòp. E ou menm ti kongo sa, kilè w vin ou gentan eklere nan kay sa konsa? Gad jan kongo soumoun mesye avè m wè e Nachou te la wap pran pòz wap fè diskisyon ansanm ak m si sela bagay wap moute sou mwen ki banm diw sè Nachou ye oubyen sèm li ye koulè moun tankou Nachou pat janm te ka sèw banm diw byen Nachou pa tap janm te ka sèw paske nan jan w ye la ou pa jwenn nou nan kay la se jan wap viv la konsa m wè ou gentan tounen prensès anndan kay la men veso sal anndan lakousine nan la menm lave w pa lave yo pero venga acá que tú eres dime. Ou pat janm konnen et ayisyen w te ye? Yo no sé que lo tuyo, dime que lo tuyo. Dime que lo tuyo, yo no sé que lo tuyo. Tú estás privando, privando. Yo no sé qué es lo que tú estás privando ahí. Bonsoir. Salut. Kay la ti cheri. Wi ou ka ede m wi. Sa genyen? Kay yon zanmi m mwen t ale la, bon li pa m bwè yon sèl vès, mwen t al bwè ansanm avè l donk li di ke l ap pran li k ap mennen m mal. Sou, bon ou konnen bagay la pa bon pou. Ou pa sipoze bwè l, sèlve se yon bagay ki peliglos li ye, cheri. Se pa fòt mwen. Eh, waw, e sa m ta fè pou ou la? Kouman w santi w? Ah, m pa santi m byen menm non. Bon, travay m ap sot travay la, men kounye a m apèn sot nan travay. E kote w rete la? Ou pa rete lwen? Oh, m pa gen yon kay dirèk m rete non, m pa rete bò isi la. Oh. Se nan otèl mwen fè ladesant. Kouman sa nan otèl? Wi. Èske otèl la lwen? Di m non. Ou pa gen fanmi bò isi a m ta rele pou ou? Non. E kòman m ka ede w menm? Di m non, kòman m ka ede w? Wi, m pa konnen non. Ok, m pa rete twò lwen la non. Èske w ka al lakay mwen, bay, epi lè w fin repoze w konn moun, epi m ava al ansanm avè w? Èske w gen anpil moun lakay ou? Èske w ka ede m vrèman? Wi, m ka ede w cheri, m ka ede w. Ebyen dakò, n a prale. Dakò cheri. Pridan. Ou konnen bagay la pa bon pou ou, fò w fè pridan cheri. Waw.